Blan, blan. Si yo poze kesyon, ki koulè kilòt madanm ou? Sa w ap di? Blan. Ok, good. Si yo mande w ki manje madanm. Ok, good. Bay kesyon sa yo ka sòti. Ok? Jou prale a. Nou pa bay moun yo ki jou prale, men kesyon sa ka sòti, ok? Si yo poze kesyon ki koulè kilòt madanm ou, ou gentan di blan. Ok? Nou toulède sipoze konn sa, ok? Ki manje madanm ou renmen? Diri a sòs pwa. Diri a sòs pwa. Ok, ki lòt kesyon ankò, kòmè yo te prepare nou? Ka mande, y ap mande kilè, ah, blan, kijan m rele, blan ap pati konn mwen. Yeah. Ok, lè yo mande madanm ou, lè yo mande kòman madanm ou rele, w ap di Odeline. Odeline. Yeah. Odeline, m pa konn. Odeline Axeus. Odeline Axeus. Yeah. Axeus la m a di byen. Voilà. But sa li menm yo ka konprann. Yo ka konprann. Epi, ki lòt kesyon ankò, makomè? Mande w konbyen ane m gen. Ki, konbyen ane? Ki laj madanm ou? Ki laj madanm ou? Laj pa m pa konn. Sa bon. Bon, moun yo t ap mouri a ri. Lè di laj pa m pa konnen, pa madanm mwen pa konnen. Ben wi. Ou fout renmen sa. On ti nivo, sa bon nèt. Sa bèl. Y ap bay blan viza sa pale. Ben wi. Si se yon konsil ayisyen blan jwenn la. Mezanmi. Amen, blan, desann machin nan papa pou n ale. Ann ale. 40 ans. Mezanmi, m pral ouvè pòt la pou blan. M pral ouvè pòt la pou blan la. Nou konnen Sendomeng mwen ye la. Ban m ouvè pòt la pou blan, blan pral desann. Blan, vini, vini, ban m ouvè pou ou. Konprann? Gran nèg la ap desann la pou l al kay madanm ni. Blan, n ap ale menn. Ok? M ale. Ok, bye makomè. Blan, e anndan w ap antre wi, blan. Ale, papa. Manman m di pa dòmi menm kote. Sonje, manman m di pa dòmi menm kote. Fiyèl mwen anlè a la. Blan, sonje manman m di pa dòmi menm kote. E kòmè, nan lòt chanm nan pou met blan, wi. Paske nou pa vle pastè Alfred koupe lasèn blan, ok? Ale non kòmè, a pita. N ap ale. Mezanmi, m lage blan la, nou konnen. Blan p ap ret avè m. E kote nou desann nan. Ou wè machin sa, li pa fime. Li di imigrasyon pa ka kanpe nou. Se sa k fè m make sure m pran machin sa pou imigrasyon pa kanpe nou. Lè nou pral nan randevou a, but m pa ka ba nou ki jou, ki dat. Jis follow paj la pou n ka konn tout bagay. Ok? Abòne nan YouTube, follow e Facebook, e pral gen zen. Zen natirèl. Frè.